de l'Église de Christ de Port-au-Prince et visiteurs, bonjour. Nou kontan dèske nou kapab ankò la pou nou adore le Seigneur. Nou vle pale nan Women premye 14. Epit sa li te ekri pa Paul an lan 57, pandan ke li te nan Korent. E se yon lèt ki gen anpil pwen doktrino ladan l. Kiyès ki Pòl? N ap sonje ke Pòl te fèt nan Tars de Sili. Se kote Pòl te etidye grèk. Paske w ap sonje ke Tars de Sili, se sou kòt Wòm ke l te ye, men la te gen anpil gwo lekòl, e Pòl te pran edikasyon grèk li, pale grèk trè byen, daprè Ak 17, 28. Pòl se te jwif li te ye. Se manman l ak papa l ki te ale nan Tars de Sili, paske Tars de Sili se yon centre du savoir. Se pa yon kote moun ye pou pa aprann grèk ou. E Pòl pa konn pou kèl rezon li t ap prepare l kòmsa, men Bondye te konnen ke l t ap sèvi avèk li menm. Ak 17, 28. Men se jwif li te ye. Li te nan tribi, fèt nan tribi de Benjamen. Lòske l retounen, l ale nan peyi li, li kontinye al lekòl. E li te gen yon gran pwofesè ki te rele Gamalyèl, Ak 22, 3. Donk, Gamalyèl ap enstwi Pòl, men Pòl pa konnen pou kèl rezon l ap aprann tout bagay sa yo. E misye kòmanse fò, e li vin antre nan le bagay yo rele farizyen an. Li pa konnen pou kèl rezon. Lè sa a, l potko rele Pòl, li te rele Sòl. Men l ap etidye, l pa konnen. E tout moun konnen Sòl se yon konnen l ye, pa gen tankou l. E w ap wè ke lòske y ap tiye Etyèn, se nan pye Sòl y al mete rad Etyèn. Paske misye se te yon farizyen fawouch ke l te ye, epi l konn doktrin nan pase tout moun. Yo gen respè pou li. Kou gon bagay, rele Pòl, rele Sòl. Sepandan, Sòl potko konn anyen, piske Jezi pral chanje non l, li pral rele l Pòl. Peti, devan Bondye, ou pa konn anyen. E nou toujou ap twonpe tèt nou. Nou toujou kwè nou konn yon bagay. An nou gade pou nou wè nan Women premye 14, ou menm predikatè, li di, Helestin te kai barbarois, sophois te kai anoetois, apheiletes eimi. Lè w genyen yon pòsyon dekriti, predikatè, chèche vèb la dabò, Pa fè l tankou jan nou konn fè l. Chache vèb la, dimoman ke w ap eksplike l, epi tout moun ap kòmanse konprann. Ki vèb ki nan fraz la la? Se eimi. Li di, je suis. E si nou byen gade, opheiletes veut dire débiteur. On débiteur se yon moun ki dwe, nan sans pwòp. Men nan sans figire, li di, je suis redevable. Je suis redevable. C'est-à-dire, je n'ai pas tout payé. Il me reste encore à payer pendant toute ma vie. E se pa sèlman m al bay levanjil la konsa, men fò m ba kontinye bay li. Paske lè w di je suis redevable, fò w wè kisa ki dèyè l. Ou kapab debitè, ou dwe lajan. Tout moun ki la yo dwe. E gen kat de kredi. Men ou redevab anvè kat la, fò w peye chak mwa. Se yon redevans ke li ye. Donk, ou peye kisa? Lajan. Nou redevab. Ou menm ki la, m konnen w konnen sa sa vle di, lè yon moun gen yon redevans. Sètadi, fò m, se yon obligasyon pou m fè l, se yon responsabilite ke m genyen. Li redevab pou l done, se pa lajan, men levanjil. E li ap peye li menm a tèm fiks. Tèlke mwen menm, ou menm ki predikatè, ou redevab pou w di laverite. Se yon redevans ke li ye, e ou bezwen byen konprann, ou p ap janm fin peye. Women premye 14. Ou p ap janm fin peye. Toultan fò w ap etidye, paske w gen yon redevans. Il faut que w dire ce qui est vrai. Nou menm kòm gason, nou gen yon fanmi, nou redevab pou nou bay lajan nan kay la. Se yon redevans ke li ye, nou dwe. Ou p ap janm fin peye. 1 Timote 5, 8, Si quelqu'un n'a pas soin de sa famille, il est infidèle. Donk, ou pa ka di m te bay yon ti kòb semèn pase a, m pa gen m bay ankò. Paske ou vin redevab. Men, ou gen yon redevans dajan anvè pitit ou, anvè madam nan. E ou menm tou ki manm de legliz de Dye, nou genyen yon redevans anvè Dye. Se sa k fè nou pa janm sispann bay dim nou, nou pa janm sispann bay ofrann nou. E se yon redevans li ye, Bondye toujou ba ou l pou bay de sa ou genyen, paske ou gen yon redevans devan Bondye ki ba w lavi etènèl pa Jezikri. Donk, gade byen pou konprann. Men nan pasaj sa a, Pòl t ap soulinye redevans ke l genyen de preche levanjil a ki moun? Aux Grecs d'abord et aux Romains et aux Juifs. Ka Grèk yo te konsidere ni Women yo, ni Jwif kòm dè barbar, kòm moun ki san edikasyon. Paske Grèk la, li fò anpil, li etidye anpil, e tout lòt nasyon se barbar yo ye devan yo. Se sa k fè, w ap wè Pòl di, li redevab aux Grecs d'abord. Li rekonèt ke Grèk yo, yo enstwi, paske l al lekòl, li aprann grèk, li konn sa. Se sa k fè w wè Helèsin, datif pliryèl de Helèn, Grèk, Grèk de nesans, moun ki fèt nan peyi grèk. Men sa m vin wè, li anplwaye te, se yon particule enclitique. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça vient de enclino, c'est le verbe pencher. Donk, se sa k fè lè w ap pwononse te a, predikatè, helèsis la, helèsi nou genyen an, ki yon datif de Helèn, w ap wè ke yo tankou yo kole ansanm, yo retire ni an, epi yo pran helèsi. Se pou ka di helèsite, paske te a anklitik. Donk, ou panche sou e a, lè w gade nan grèk la, pou pa panse ke mo a ekri, se pa, li pa gen ni a ladan l, men ni an la. Men se paske te a, li anklitik, ki fè li pa mete n nan, pou lè w ap pwononse, pou pa jwenn n nan pou ba w pwoblèm, pou tonbe nan te a. Pòl pa di li gen redevans pou l bay levanjil a Grèk sèlman, men l gen redevans pou l bay levanjil a barbar yo. Sètadi, moun ki pa Grèk, ki pa konn grèk, moun ki pa nan lòt nasyon, ki fèt nan lòt nasyon. Pou kèl rezon li mete et aux Grecs et aux barbares? Se paske et a, lè l plase devan yon non, ou vin jwenn li devan yon lòt ankò, li fè yon detèminasyon. Li delimite sa k te la avan an a yon lòt. Pa egzanp, nou t ap di w maten an, si mo yo, yo sinonim, ou pa bezwen et ladan l. Men lè yo mete et a, se pou yo montre w yo pa menm bagay. Paske Grèk yo, ce sont des personnes instruites, e barbar yo, devan Grèk yo, yo pa enstwi. Donk, fò nou konprann byen. Lòske ou genyen virgil la, li montre tout mo yo sinonim. Ou sonje m t ap di w maten an, lè nou li nan 1 Korentyen 15, 1 a 5, li di Kris te mouri e li resisite e li aparèt, e li aparèt. Gade, te mouri e li antere e li resisite e li aparèt. Si nou di li te mouri, antere, resisite e aparèt, nou fè yo vin sinonim. Men ou pa ka di l kòmsa. Jan w wè l nan Bib la, e konsa pou di l. Paske e a gen yon gran valè kòm konjonksyon. Li montre se yon ansanm ki la, se yon tou ki la. Pou bay levanjil la, fò se tout kat eleman yo ou bay. Sa k fè Pòl bay li konsa. Epi Pòl òdone, Fò w rete ladan l pou w sove. E ak pi rèd la. De mèm, si Pòl te di, O Grèk, epi virgil, barbar, sa t ap montre ke lè Grèk se barbar yo ye. Paske barbar la t ap vin ann opozisyon a mo grèk la. Lè w gen opozisyon, lòt mo a, se menm bagay li ye a sa ki la. Maten, m t ap wè Efezyen premye 13. Kòm nou wè l deja, la parole de la vérité, virgule, l'évangile de votre salut. Sa vle di, levanjil, les quatre éléments, se parole de la vérité ki absoli. M wè ou konprann trè byen. Donk, dans l'évangile de votre salut, nou ka wè li kowolè. E si se yon mo l te ye, m t ap di l sinonim. Mais l'évangile de votre salut est devenu la conséquence. E se yon bagay pou n toujou met nan tèt nou. C'est l'évidence de la parole de la vérité. E nou bezwen konprann byen. Fò nou ouvri parantèz sa pou nou menm kretyen k ap etidye, k ap konprann. Nou bezwen wè ke la parole de la vérité n'est pas la parole, se ekspresyon espesifik. Se la parole de la vérité. E si nou pran sèlman la parole, n ap lage tèt nou nan pwoblèm. Se sa k fè nou t ap di maten an, o kòmansman, ou di, au commencement était l'évangile. Men levanjil, li pa la avèk Bondye. Donk, pou nou pa bay tèt nou manti, si nou gon manti nan tèt nou ke lèzòm ekri, nou voye jete. Se sa legliz fè pou nou. E m di Bondye chak jou mèsi. Li pèmèt nou ka wè sa ki bon an pou nou pran l, sa k pa bon an pou nou jete l. Paske la parole de la vérité, li pa sinonim de la parole. Ou pa ka di au commencement était la parole. Paske la parole gon kòmansman pa l. Donk, au commencement était le Verbe. E se yon bagay pou nou met nan tèt nou, pou nou retire tout vye bagay ki pa bon yo. Paske se yon dekrè ke Elohim fè. Pou l fè dekrè a, se twa pèsòn ki te la deja. Se te Yahweh, le Verbe, ou le langage, et l'Esprit de Yahweh. Paske Elohim, li se twa pèsòn ki gen menm sibstans ke yo ye. Sètadi abstrè, ou pa ka manyen yo. Donk, nan Sòm 2, 7, nou li, li di, Aujourd'hui, tu es mon fils. Sa vle di, gon tan k pral rive, li pral fè le Fils. Men si l te le Fils deja, e le Fils vle di levanjil, li pa t ap mete aujourd'hui. Donk, se yon bagay ou bezwen konprann trè byen. Le Fils, se kat eleman. Se sa k fè, moun ki kwè nan Pitit la, li gen lavi etènèl. Sa k Pitit la? Se kat eleman. E pa di w rete tankou lontan. M kwè nan Pitit la, wi, m kwè. Kote w jwenn Pitit pou kwè a? Se dyab la k vire tèt ou pou w pa konn sa k rele levanjil, paske dyab la pa vle w aksepte levanjil. Men, le Fils n'est autre que l'évangile, paske le Fils, li abstrè, li pa konkrè. Donk, se sa k fè, w ap wè nan Ak 2, 36, Pyè montre gen yon chanjman de sans ki fèt. Li montre ke Jezi sa yo te krisifye a, Bondye fè de li menm, wè li menm, e Senyè e Kris. Sa montre ke Kris te la avan, selon lachè la, vle di wen. Men kounye a gon chanjman de sans ki fèt pa similarite, menm non an kenbe, men l gon lòt sans. Kris kounye a, li vle di Redanmtè. Donk, se yon bagay pou konprann byen, E ou pa bezwen fè filozofi pou konprann li, paske nan legliz k ap rann ou vin savan. M pa pale pawòl charabya. Ann nou gade byen pou wè. Ka Pòl pa rete sèlman sou payen yo, men li wè Grèk yo avan. Donk, lòske Pòl ap pale, fò l veye bouch li. Paske ou ka jwenn des faibles d'esprit, men nan grèk la, non, se yon bann savan yo ye. E se nou, fò nou konprann trè byen. Nan Ak 13, Pòl di, aujourd'hui a, li repete li nan paragraf 29 a 33, Pòl di, c'est la promesse qui a été faite dans Psaume 2. Donc, quelle est cette promesse? C'est parce que li fin prezante yo kat eleman ki le Fils. Tu es mon fils aujourd'hui, je t'ai engendré. Psaume 2, 7. Alò, si se nan Psaume 2, 7, li pran yon desizyon final pou l sove limanite, li pran youn nan pèsòn ki fòme Elohim yo, li rann li vin fis. Sa vle di, pèsòn sa te egziste deja. Se te le Verbe. An nou retounen nan paragraf 14 la. Apre Pòl fin montre ke li bay li o Grèk, li bay li o barbar, moun ki pa Grèk, Pòl di li bay li o savan. Sophoi te kai anoetoi. Sophoi n'est autre que datif de sophos, qui veut dire savant, cultivé, instruit. Ou konnen gen moun, mwen m se papa pwotestan m te ye, m konn sa m ap di w. Depi l wè yon nèg ki enstwi k ap pale franse, l pa gen levanjil pou li. E ou pa dwe odasye non, ou pa konn pale franse, se pou w voye yon moun ki ka pale franse al pale a moun nan. Si w fè sa, enben ou pa kretyen. M pa ka wè moun nan ap pale franse avè m, m ap di, e frè, mwen menm m pa pale franse. M konn kreyòl la byen. Men sa m aprann. Donk, si w vle pale franse, m ap voye yon moun pou ou, wi, ki ka pale franse avè w. Fò w gen konsyans. Piga w konprann depi ke ou se manm de legliz, donk ou konn tout bagay, epi kounye a w ap mete yon bann franse mawon, moun nan p ap kwè w. Paske levanjil la pa sèlman pou moun ki pa konn li, li la pou savan. Sa k fè met savan avan? Des lettrés. Ah, m bezwen w byen konprann. Des cultivés, des instruits. Donk, l ap fè alizyon a kiyès? Elèv Platon, Aristòt. Donk, fò nou konprann ke Pòl te preche tout moun levanjil. W a wè sa k fè nou vin avèk tout règ yo pou wè, paske gen anpil savan ki bezwen règ yo, ki fè fò yo wè sa k fè sa. Men ou menm ki pa savan, ou pran sa k nesesè la pou ou, pou nanm ou, pou w ka gen lavi etènèl. Se sa k fè nou fè l an kreyòl. Otreman, m ta vin kanpe la, m pale kont fransè m, epi m ale. Pou anpil moun pa t ap konprann. Men jan nou fè l la, li la ni pou senp despri, ni pou savan. Paske pa geri bosko w sou moun ki pa konn li. Advantis, Temwen Jewova, lè yo rankontre yon moun ki pa konn li, e touye yo touye avè pawòl tèt chat. E kou yo jwenn savan, ba li. Paske l ap di vye bagay ki pa sa. Men Pòl te prepare li menm, paske l konnen l ap sèvi yon Dye ki savan, e se sèl savan. Men Dye a rekonèt gen lòt savan. Sa m di w la, 2 Timote 3, 16. Pasa graphe theopneustos. Toute écriture est inspirée de Dieu. Se Dye, wi, par le Saint-Esprit ki pale nan espri moun yo pou ekri lapawòl. Sa fè l san erè. Lè m ap vin fè tradiksyon, l ap vin fè pawòl pa l, ou ka vin dekouvri manti lèzòm ba ou. Men pawòl Bondye pa gen manti ladan l. Donk, lè w wè règ yo, w ap wè sa l ba w la se manti. Mais Dieu est savant et le seul savant. M pa konn si w konprann sa w ye. W ap aprann nan men sèl savan. Tout pawòl lèzòm, tout tan w pa nan Jezikri, ou poko ka savan. E li di, li pale o savan. Y al lekòl, men yo pa konn sa k rele kat eleman. Tout tan w pa an Jezikri, ou pa konn sa k rele kat eleman. W ap di vye pawòl tèt chat pa w. Toute écriture est inspirée de Dieu. Se Dye ki ekri l. E nan Women 16, 27, nou li, Mono sopho theo, sa vle di, tou dia tou Yesou Christou. Pòl di, ou sèl vrè savan pa Jezikri. Dye, wi, se sèl savan pa Jezikri. Donk, ou pa ka antre nan pawòl Bondye pou ap di vye pawòl san règ. Paske pou savan w ap pale, fò w pran prekosyon. W ap pale pou tèt ou. Se sa k fè lemonn pwotestan konnen Bondye se moun sòt. E w a wè pastè kanpe sou chè, li di, ou pa bezwen gramè, ou pa bezwen diksyonè. Paske lèswa l wè Bondye a bab vin ba l vye pawòl tèt chat k ap boule nan kwa bosal, nan vye pawòl. Men ou pa la pou sa. E lè w mouri, Dye ap mete yon moun ki pou enstwi w. Paske fò w enstwi. Ou ka antre fèb despri, men apre sa ou vin enstwi. Ebyen, an nou konprann, kai anoethois, ou simple d'esprit. La m p ap di inyoran. Inyoran se moun ki pa konn anyen, ki vle pran pòz li konnen, k ap tòde les Saintes Écritures. Men m di simple d'esprit, paske se sinonim yo ye, men gon nyans. Yon moun ki aksepte kat eleman se yon moun ki entèlijan. Li vle sove nanm li. M pa ka rele l inyoran. Se yon fèb despri ke l ye. E piske l se yon fèb despri, legliz gen pou devwa pou l ansenye li menm pou l ka vin devni yon savan. Car aux Éphésiens, Éphésiens 5, 15, Paul dit, surveillez comment vous vous conduisez, non comme des ignorants, mais comme des savants. Ha, ha! Sa sa vle di la? M pa t konn anyen lè m aksepte kat eleman, men chak jou m ap aprann. E aprann m ap aprann, m vin savan. E se aprann m aprann ki fè m konnen kòman pou m kondui m. Se sa k fè w wè l di nan Actes 2, 47, le Seigneur ajoutait chaque jour. A kisa? A legliz, yon sèl la, moun ki pèsevere, moun ki sove. E avan li di, il persévérait dans quoi? Dans l'enseignement des apôtres. Gen anpil moun ki mawon pou ansèyman. Li vle rete inyoran. Men ou pa inyoran. Gen de bagay k ap sot nan bouch ou, savan pa konnen yo. Lè w ap pale avèk yo, oh, kote w aprann bagay sa? Kote w aprann bagay sa? Oh, kote, nan ki lekòl? Kote, oh, sa bagay savan. Men sa k fè sa, e paske w ap kondui w tankou savan. Ou pa ka pran yon bagay pou w pran l o sans pwòp, epi bay la o sans figire, paske w gen predikatè ki pou montre w lè l o sans pwòp, lè l o sans figire. Se sa ke, paske w dans l'évangile de Dieu ki fè ou pa al nan vèy de nwi, ou pa nan bat tanbou, ou pa kwè nan mirak, bagay mètdam, paske w ap aprann, se bagay savan, bagay sa yo ye. Ebyen, ou menm ki poko aksepte levanjil, ou pa konn anyen. Aksepte les quatre éléments, kounye a enstriksyon ap kòmanse. Que le Seigneur vous bénisse.